Luke chapter 11, chapter 15, verses 11 to 20. Luc chapitre 15, le verset 11 à 20. Jezi di ankò, Vwala, se te yon nonm ki te gen de pitit gason. Konbyen pitit li te genyen? Pi piti a di papa l, Ban m pa m nan byen nou yo. Lè sa a, papa separe byen l yo bay toude. Jesus continued, There was a man who had two sons. The younger one said to his father, Give me my share of the estate. So he divided his property between them. Verses 13. Kèk jou apre, ti gason an ranmase tout afè li, li pati, li ale nan yon peyi byen lwen. Antan li la, li lage kò l nan banbòch, li gaspiye tout lajan l. Not long after, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. Lè misye fin depanse tout lajan l, yon gwo grangou tonbe sou peyi a, lè sa a li vin nan nesesite. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. Li al mande travay lakay yon abitan nan peyi a. Abitan an voye l nan jaden l al gade kochon. Verses 15. So he went and hired himself out a citizen of that country, who sent him to his field to feed his pig. Verse 16. Lè sa a, li ta byen renmen plen vant li ak sa kochon yo t ap manje a, men pèsonn pa t ba li. He longed to fill his belly with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Verse 17. When he came to his senses, now underline this word here, when he came to his senses. Souliye sa, li di konsa, lè sa atò li pran kalite sou sitiyasyon. I think the English, the Creole one is just doesn't give me the word I'm looking for. But the senses, let me pause for a second. Senses is mean you were going in a direction, and obviously you realize that the direction that you've been going, like, not leading you anywhere. E kòmsi ou pral yon kote, men kote ou prale a, ou gentan reyalize ke sa w ap fè a li an kontradiksyon. E kòmsi m ta di w konsa, yon moun ki vrèman ap eseye wè pou l te ka rive avanse, men e kòmsi m ta di w konsa, nanm ni pa t sou li, lespri l pa t sou li, li te vrèman ap vagabonde. Sa vle di ke lè ke yon moun ap vagabonde, oubyen lè ke yon moun nan yon mantalite kote ke li pa gen kontwòl sou lavi li, sans li pèdi. So I wanna pause and give you guys little clips of that. M te vle poze pou m di w sa. So verses 18, he says, I will set out. Now get this. This is verses 18. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have what? Read it to me in English. What does it say to his father? Verses 18. I have what? I have what? For I have sinned against heaven and against you. Okay. So he says to his father, I have sinned against heaven and against you. I just want to pause so we could get it together. Verses 18, m ap li l an kreyòl. M ap leve menm, mwen pral tounen jwenn papa, m ap di, Papa, mwen peche kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. And verses 19, he says, I'm no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Verses 20, so he got up and went to his father. Verses, bon, vèsè 18 la, men ki sa l di. Li di konsa ke, m ap leve, mwen pral tounen jwenn papa m, m ap di li, Papa, mwen peche kont ou, kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. Vèsè 19, mwen pa merite pou konsidere m pou pitit ou ankò. Gade m tankou yon nonm k ap travay avè w. Li leve vre, li pran chemen tounen lakay papa a. Misye te byen lwen kay papa l toujou. Lè papa wè li, kè papa fè l mal. Li kouri al rankontre li, li pase men l nan kou l, epi li bo l. Amen. So I know I paused for a couple minutes because I wanna the scripture or the Bible verses we read today is not just a story we read, but it's something we all can relate to. Because at the end of the day, sometimes we get so comfortable with the Word of God, and there's some element we actually need to pause and we will let it go. But today I want to focus directly. I want to focus directly in the title today that's so compelling for the series that we actually kick in today. It's going to be a 4-week series. It's about work and love. Work and love. It means it's mean like for the next 4 weeks, you're gonna hear me talking about mache dans l'amour, mache dans l'amour, work and love. So in the next 4 week, nou pral pale dirèkteman de kisa sa vle di pou nou mache dans l'amour. Paske youn nan bagay ke legliz sa a genyen kòm devwa, se rèv mwen, se priyè mwen. Nou vle yon legliz non sèlman ki egziste pou ke nou konekte avèk Bondye, nou egziste pou ke nou viv an kominote, nou egziste pou ke nou grandi nan diferan aspè nan lavi nou, nou egziste pou ke nou fè yon enpak, men an menm tan tou, nan tout sa yo, rezon ki pral pèmèt ke mwen menm avèk ou ka rive fè enpak sa, se lè ke nou mache dans l'amour. L'amour de Dieu, se youn nan eleman ki vrèman enpòtan pou chak kretyen ki chita la. Anpil de fwa ke nou konn mete aksan sou sa yo rele fè mirak, sou sa yo rele moun nan ap mache avèk Bondye, li gen anpil tan nan levanjil, li gen anpil tan l ap sèvi Bondye, moun sa li menm, li konn gon koneksyon avèk Bondye. Men anpil de fwa lè n ap gade lavi moun sa, when we looking into the life of that person, we see there's something is missing. There's the love of God. There's the love of God that's missing, the fruit of the Spirit, because the Bible talking about the fruit of the Spirit, the joy, love, and peace, etc., etc. Nou gen pafwa tandans sa yo pa manifeste nan lavi nou, e apre sa, nou vin manke gen sa yo rele yon eleman ki trè enpòtan, paske san li menm, li pa ka ede nou ale vè lavan. M pa konnen egzakteman si sa konn rive w oubyen si w fè fas avèk sa. Pa gen moun la ki chita kote yo chita a, oubyen pa gen nan nou la maten an ki konn rive nan yon moman kote ke ou fè yon bagay, sa w fè a ou antò. You know that you're guilty. You know that you're wrong. You know that that's your fault. You know that you deserved it. And all of a sudden, that person, oubyen moun nan vin devan w, li di w konsa, you know what, it's okay. Don't worry about it. Pa gen moun sa, sa konn rive deja? You never had done something, you know it's your fault. You know that you're supposed to actually get what you deserve. And all of a sudden, somebody gon moun ki vin di konsa ke, hey, brother, sister, don't worry about it. Let it go. I remember I was heading, m ta pral travay yon jou. Pandan m pral travay, e, m ap kouri nan 35. I exit Round Rock, because I used to work at Dell, m t ap travay nan Dell. Pandan m exit konsa, gon polis ki te sou kote, ki t ap veye moun k ap kondwi. Police was around, I did not see the police. And he flashed me. And all of a sudden, I'd be like, man, I'm late for work. In my mind, I just, I'm late for work. Then I'm trying to get there on time. Then now police, I'm thinking about citations and all of that. And the police approached me and says, sir, your driver license and registration. Li di m konsa, ban m lisans ou avèk papye machin nan. I pull my glove box, I take it out, I showed it to him. Li di m konsa ke, where you heading? I says, sir, I'm heading to work and I know, I didn't know I was speeding. E m t ap senpleman wè kòman ke m te ka rive nan travay. And I was like, officer, it is my fault. You deserve to give me a ticket. But I'm wondering if you could spare me with a warning. He look at me and goes away. He come back a couple minutes after. He says, sir, here's your license, here's your insurance. Men lisans ou, men asirans ou. Have a nice day. I give you a warning. I deserve to have that citation because I broke the law. I broke the law, And as consequences, I'm supposed to receive a citation or a ticket. But he decided to cut me a slack. He says, "Son, ou mèt ale. You just need to be careful." This young man that we just read earlier, he was arrogant. He was rebellious. He had the nerve to say his dad, "Give me half of everything. I want to live my life." Nowadays, li di konsa ke papa, konn sa k pase? It's my time to shine. I'm 18, I'm out. Let me live my life on my own term. I got this. I don't need you. I could do better than you. That father heart says, "Son, no question." He grant him his wishes. Now, the Bible says, couple, not long after, he had no experience. Li pa gen okenn eksperyans avèk lavi. He was living his life, going to Cancun, Mexico, going to Vegas. It was party. It was like, you know what? Hey, 6 o'clock, let's go. Party till nonstop. And what happened is he's running low on cash. But guess what happened? When you're running low on cash, the people that you used to hang out with, they're no longer available. The friends that you used to have, right? Yes. When things were rolling, they're no longer with you. There is somebody says that, you know what, we'll know who is truly our friend when we facing hard time. Better yet, this guy hit rock bottom. When you hit rock bottom, gon bagay, gon pwovèb ki di konsa, se lè ke w pa genyen, ou pral konn kiyès ki vrè zanmi w. Toutotan w genyen, ou ka bay, w ap jwenn moun. Men lè w pa ka bay, ou p ap jwenn moun. So this guy get to the point where everything he had was gone. But here's the part that's so compelling to me as a church. As a church, how you transformation, us in general, we want to have a community. Nou vle yon kominote. Kote ke nou manifeste l'amour de Jésus, l'amour de Dieu nan nou menm pou moun ki pa genyen sa yo rele moun ki ankadre yo. Nou vle yon legliz, we want to be a church that deeply care for other people. We want to be a church where we don't see people just because we like them. We see them because God wants you to see them according to his eyes. Hey, listen, I want to tell you what happened when this guy get back to his senses, because I let you underline that word early. He got back to what? Senses. To his senses, right? You never tell your kids, you know what, you better get your mind right. Because that's not what I taught you. Pa gen paran ki konn di konsa ke, hey, sa w ap fè la ti tonton, oubyen sa w ap fè la ti gason, e pa sa m te aprann ou. Kote w jwenn sa? Eh, non, e pa Wagler family, non, Wagler family, we don't do things like this. In Pierrepont family, we don't do things. You better get your mind right. Because we want our kids to understand that when you're not in your right mind, your action will show it regardless. So this guy get back to his senses. And now when he get back to his senses, guess what happened? He says to himself, I'm gonna go back to my father. Now, there's two different stories. Before, he did not, he was with all the money, you know, with all the money, where everything was good, he never thought about home because life was good. But when things going backward, now he got back to his senses. Now he says, you know what? I'm going back home. This is what he says. If you were reading with me early, this is what it says in verses 11, verses 19. When he came back to himself, he said, how many hired servants of my father have bread enough to spare, and I perish with hunger? Now he's starting to think. And he says, verses 18, I will arise and go to my father, and I will say unto father, I have sinned against you in heaven before thee. So in other words, this guy says, you know what? I've realized that my father house have a lot. I should not living my life this way. How many of you guys realize that, you know what? Doesn't matter how much you fall down. how much you messed up, God's still waiting for you. Yes. Doesn't matter how much you done in life, your heavenly Father never stopped looking out for you. Can I tell you my story? There was a time of my life I was jacked up, messed up. This version of person that you see today is not the same that I am today. My pants were all the way down here. I got my do-rags. I got my necklace. You came to my closet. You got all my clothes starched up. I mean, every Friday I'm looking in the calendar where I go to club. But God was so patient with me, even though I was messed up, but he was still stretching his hand, waiting outside until I come to him because he was looking out for me. So let me tell you, there's another gospel, another preacher says this. Sometimes we want to wait until things is perfect to come find God, but God is never waiting until things is perfect. He's waiting for you to come to him because he knows that there's no other places that you could be than be in his presence. Gon predikatè ki di konsa ke pafwa n ap tann se lè tout bagay bon pou vin jwenn Bondye, men pandan se tan Bondye toujou kanpe ap tann nou. Senpleman sa ke nou bezwen fè, se vin kot Bondye pou ke li ka rive konekte ansanm avèk nou. So this is what the Father did. Now we're gonna go, this is the verses we're gonna park today, and we're gonna hopefully finish it today. This is the verses 20. It says this, verses 20. Li leve vre, li pran chemen tounen lakay li. Papa, misye te byen lwen. So this is the first thing. If we going to know that we need to change our life, the first thing first, we have to look for a different direction. We have to look for a different way because there's a life that we're living today. If we not let that life go, then we will never experience the love of God. We'll never be able to walk in love because if you're gonna walk in love, you have to go back to the source of love because God, guess what? God is love. When God is love, you connected to God. Guess what happened? You starting loving people, not because you see the people, but not because you like them, not because they your brother, your biological brother, but it's because God deposits something in you and me that allow me to love people. Yes. So here's what happened. In that verse, there's three things I want to touch in real quick about the father love for his son. The first thing first, listen what it says. It says like, while the son, while it says like, so he got up and went to his father. So now the kids make his way back to what? To where? To where? To the father. To the father house. Kounya, kisa timoun nan fè? Li di, m ap retounen lakay mwen. So guess what? While he was still a long way off, sa vle di ke gon distans, sa vle di ke pandan ke li byen lwen, what happened? It says, his father saw him. That's the first thing. The father wè li menm. Now, you have to understand, in the Jewish culture, father don't lower himself to meet the children. It's the children that do that. So this man here gave us another picture of how much God loves us. He says that while he was away, while he was at a distance, he said that, you know what? I'm waiting, but not only I'm waiting, I'm seeing him at a distance, because when I'm at a distance, I could see my son is coming. This is what it means for me and you. It means that while we're serving God, we need to open our eyes to see who around us, who, kiyès ki bò kote nou, paske gen moun ki ka bò kote nou, ki nan eta deplorab, ki nan eta vilnerab, ki nan eta mizerab, li bezwen yon moun tankou m, yon moun tankou w pou nou ka wè li. Èske w la avèk mwen maten an? Èske se sa fè m vin konprann, lè ke moun wè w, moun sa, èske ou konnen lè w antre yon kote moun wè w, kisa sa sinifye? Li sinifye ou enpòtan. Èske w la avèk mwen? Lè moun wè w, moun di w konsa ke, moun nan di konsa, oh, ou konn sa k pase, hey, sister, I see you, brother, I see you. Hey, you know what? I see what you're going through. That mean like that person approving something that you are looking for. M pa kache di w, youn nan bagay pafwa ki konn yon pwoblèm, se lè ke n ap sèvi Bondye, nou senpleman gade tèt nou, men nou pa gade lòt moun. We only see ourselves. We only see what's going on in our own little world. It's me, myself only. I don't care about anybody else. So this is what it means. It means God, it means you and me need to start looking out for people. Because while he was still a long way off, his father saw him. Pandan ke li te lwen, papa wè li. It means we have to have compassion for other people. We have to have compassion for other people. Because compassion, konpasyon ede w a wè moun. Konpasyon ede w a rive deplase, nou a rive kanpe nan yon distans pou di konsa, sa pase, I see what he's going through. Èske se mwen sa konn ap rive? Pafwa w konn ap going through something, you feel like, I mean, I know, please understand me. It's not like I'm saying this to blame anybody. You feel like nobody sees you. You feel like you're alone. You feel like nobody care. You feel like nobody even see if you exist. If we going to change this community, si ke nou vle chanje kominote sa, premye bagay ke nou dwe fè, se pou ke nou toujou prete atansyon, pou ke nou toujou gade moun ki bò kote nou. Kòman ke nou dwe gade moun ki bò kote nou? Nou dwe gade moun ki bò kote nou, paske gen anpil moun ki blese, kominote nou an blese, moun ke n ap desèvi yo blese, moun ke ki nan mitan nou yo blese, moun ke nou ap fè fas avèk yo blese, men kisa ke nou menm ke nou dwe konnen ke yo bezwen, yo bezwen moun ki pou acknowledge who they are in Christ, because the moment we do that, it bring transformation. Lè ke misye wè l ap vini avèk yon distans, li gen yon sèl bagay ki devlope. Look at what it says in verses, and as we continue, it says like, Father saw him and was filled with what? With compassion. You know what compassions mean? Compassions mean you willing to move, you willing to stand, meaning like you're waiting for the person, you're willing to see, that means like you connect with the person where they are, but you're willing to move because you believe that person is created in the image of God. Compassion, it's another element that would allows us to work in love. As a matter of fact, the title of my message today is actually Love Through Compassion. Love through compassion. Anpil de fwa, konpasyon pa devlope nan nou menm, nou vin bati yon kominote kote ke se sèlman judgment. Se kòmsi m ta di konsa, rules, and it's all about, you know what, hey, you have to do this, you have to do that. But where's the compassion of God? If compassion is not moving, guess what happened? Nou ap gen yon kominote kote ke l'amour de Dieu p ap janm ka manifeste. Konpasyon Bondye fò w kanpe pou ap sipòte moun nan, menm lè moun sa poko menm ka rive chanje. Ah, sa m ap di a, ou pa konprann sa m ap di a. Paske lè ke ou ka wè vèsyon mwen menm ki kanpe la, gon moun ki te really care about me. You never deal with young people? Young people, you tell them one thing today, not even before you leave, they go back and do the same thing again. The only reason you don't let them, because they're your child, because they're your sibling. But what about us, who are family of God? We cannot quit on each other like that. Sometimes compassion, we so low on compassion, guess what happened? We even built a church where we just says like, you know what, if you don't do this, if you don't do that, we were not gonna be together. I'm saying this today, that means like, we need to stand and look out for those that are hurting in the city of Austin. We need to look out for those that are looking for help, because compassion will show them that we deeply care about them. Konpasyon, Bondye. Mizèrikòd ou pa fini. Konpasyon Bondye pa fini. Li renouvle chak maten. Chak maten. Pandan ke w t ap viv jan w t ap viv la, Bondye te gen konpasyon pou ou menm. Pandan ke ou te rive nan nivo ya, Bondye te gen konpasyon pou ou menm. Men sa ki enpòtan, se ke nan Matthieu chapitre 9, le verset 36, men kisa li di? Sa vle di Jezi ap pale. Li di konsa ke l ap pale avèk yon gwoup moun, paske lè misye antre, l ap wè gwoup moun ke l ap desèvi yo. Li di konsa ke lè Jezi wè tout bann moun sa yo ki te fè l mal pou yo, paske li wè yo bouke, yo te dekouraje tankou yon bann mouton san ke yo pa gen anyen ditou. Men kisa li di? Li di, when he saw the crowd, he had what? He had what? Gon fason ou wè on moun, jan lavi moun nan ye, olye de jije moun nan, gon bagay ki de degaje w anndan, di konsa, ou konn sa k pase, m ka pa konprann sa l ap travèse a, m ka pa nan pozisyon sa m ap travèse a, men si se on priyè ou ka ba li, ou ba l on priyè, ou pa di anyen mal de moun sa. Èske w la avèk mwen? Paske ou pa konn kisa moun nan ap travèse. Anpil defwa nan kominote nou an ayisyen, sa konn pase, ou wè moun nan ap kilbite konsa, ou di se bon, se yon bagay li te fè l t ap peye. Se pa vre ditou, ou pa t la. Si w pa t la, ou pa ka mete ajoutman sou li. Sa vle di maten an, pou n transfòme yon kominote, fò nou wè moun nan jan Bondye wè moun nan. Si ke nou pa ka wè moun nan jan Bondye wè moun nan, nou p ap ka rive transfòme yon kominote. When he saw the crowd, he had compassion because they were harassed and helpless like a sheep without a shepherd. Bondye toujou pote atansyon ak moun k ap soufri. Bondye toujou pote atansyon ak moun k ap soufri. God always pay attention to those who suffered. That's compassion. Ou konn sa konpasyon vle fè? Konpasyon fè w pote atansyon avèk moun ki nan pwoblèm. Ou pa senpleman wè tèt ou senpleman, ou wè moun ki nan pwoblèm. Dezyèm bagay pou m retounen nan vèsè sa, premye bagay m te di konsa, sa papa wè, papa wè, papa wè. This is what the father says. The father saw, and the second things, compassion allow the father, after the father saw, but the compassions allow the father to what? To go, to do what? To run. To what? To whom? To his son. Here's what compassion does again. Konpasyon, non sèlman fè w kanpe ap tann, ap gade, paske lè w konpasyon, lè konpasyon ap manifeste nan lavi yon moun, konn sa l ba ou? Li ba ou pasyans pou sipòte moun nan malgre moun sa gon move karaktè. I feel like the church is actually slow on me today. Because this is what we're gonna teach, this is what we're gonna talk about for the whole 4 weeks here. Compassion, because when we have compassion as a community, guess what happened? Nou pa manje pou kont nou senpleman. Lè nou gen konpasyon antanke nou menm, konn sa k pase, ou pa pran tèt ou senpleman. Lè ke pa gen konpasyon, konn sa k pase, nou tout kanpe yon kote n ap tann moun vini. Men, an reyalite, lè konpasyon ap manifeste, dezyèm bagay ke li fè, li fè w deplase al jwenn moun nan kote li a. Men kisa sa vle di lè w deplase al jwenn moun yo kote w te a? Jan m te di talè a, papa pa ta sipoze deplase pou l al jwenn pitit li. Men, lè konpasyon ap manifeste, menm lè ke moun nan antò, èske w la avèk mwen maten an? Lè moun nan antò, kisa w fè? Ou di konsa, w vin mande l padon. Se pa paske ou konnen moun sa e pa fò l fò non, men se paske lamou ke k ap manifeste nan ou menm nan mande w pou gen yon inite ki ka kontinye ale vè lavan. Konpasyon Bondye al jwenn nan ti gason sa. Ti gason sa te rebèl. Li pran byen papa. Men papa di konsa, m p ap gade sou pase li, paske se pitit mwen li ye, fò mwen ki al jwenn li. Gen nou maten an, nou sipoze al jwenn kèk moun. Gen moun ki fè nou yon bagay. Depi se moun sa ki rele, ou bloke l. Now, here's the truth though. There are times we have to protect ourselves, I understand. But the gospel gave us a blueprint. That compassion give us the opportunity to go meet people where they are. Because sometimes the husband or the kids done something, says, I'm gonna waiting for him to come back and to apologize. I'm gonna wait for her to come back and apologize. I'm gonna wait for him to come back and apologize. The moment that we stay like that, guess what happened? The enemy find a way. Èske w la avèk mwen? Yes. The enemy find a way to yon ti bagay tou piti, the enemy stretch it out, stretch it out, stretch it out, stretch. The next thing we know, you know that you have that relationship, then it's gonna be wider. But I'm telling you guys, when you got compassions in your family, guess what? Forgiveness is at the forefront of your marriage. Forgiveness is at the forefront of your relationship, because guess what happened? Without forgiveness, we're still holding the grudge. That's what happened in a community like us. We're always holding to the grudge. Nou pa vle kite moun, Nou pa vle kite bagay yo ale. I'll talk on that a little bit later in the series. Look at what it says in Luke chapter 19, verses 10. This is what it says, Luke 19, verses 10. For the Son of Man come to seek and to save the who? The lost. The son was lost because he went away. But the father love go to rescue that son. Here's what I'm trying to tell you. I'm trying to tell you tonight that you need to go and rescue those who's been wandering away. Here's what you need to do. Ou dwe ale al restore sa ki pèdi yo. Paske nou menm ke Bondye restore, lè Bondye fin restore w, li voye w pou al restore lòt moun ankò. E non sèlman pou m retounen nan vèsè sa, I'm telling you now, we're gonna preach one verses today. Here's what happened. The father ran to for him. And after the father ran, number one, the father saw, li wè li, li deplase, e twazyèm bagay, li voye men, kisa? Threw his arm what? Around what? So the father does three things. Papa fè twa bagay. Premye bagay, papa wè li, kisa papa fè? Papa wè li, sa se premye bagay, sa vle di nou dwe wè moun nan ki an blesi alantou nou. Dezyèm bagay, nou dwe deplase al ede moun sa yo. E twazyèm bagay, nou dwe antoure yo nan kominote. Poutèt kisa? Se paske lè yon moun te nan yon bagay kote ke moun sa te messed up, lè l wè lavi l t ap mennen an, li wè ke l te panse l te fini, lè l jwenn yon hug nan mitan nou, li di, ah! Nou se yon moun tout bon. Se sa ki enpòtan anpil defwa. Nou rete, nou pa janm rive ale kote moun sa yo. Now, we only saw, we stand, we don't do nothing. But not only that, we don't do nothing, but we don't even go around and try to embrace that person. Hey, my friend, thank you for watching the sermon. We hope that you bless. Thank you so much for taking the time to listen to the Word of God. We hope that you bless. If you're in Austin, we want to invite you to visit the Haiti Transformation. We are a Haitian diaspora church in Austin, Texas. Our goal is to connect with Jesus. We want to invite you just to come fellowship, to come worship with us, but also tell other people about that church. Please, please subscribe to our YouTube channel. Follow us on Facebook and Instagram. Thank you so much. Hope to see you next time.